Yo di, fò m soti deyò, fò m soti kò m, fò m soti kò m, fò m soti kò m. Fò m chache kèk moun pou m woule ansanm avè yo. Pou m ba yo sa m ap ba yo a epi pou m jwenn bagay pou m fonksyone baz. M pa ka rete konsa non. E mwen, Bondye fè m gen bagay pou m viv. Fò m chache jan pou m viv, fò m mete kò m deyò. Epi tou, ou pa janm konnen, pandan m ap mache m ka jwenn bon dyaspora, bon moun k ap bay, m ap jwenn yon moun kanmenm. Oh. Sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè la? Ou frape m, ou pa menm mande m eskiz menm. Ah pitit, eskize m non. Dabò menm m panse se ou menm ki frape m avan. Bon cheri, yon bèl timoun, yon bèl timoun tankou ou menm cheri. Ou gen dwa pase devan m suave. Non, m ap pase, m wè ou jis frape m. M kanpe, men e pa paske si w panse mwen frape. Mwen wè non, wi, konsa menm. Mwen byen ann ale non, mwen konn se brase m ap brase. An brase ou brase? Wi, se son bagay n a wè fè an ay kèk minit. Epi konbyen kòb ou brase? Konbyen sa pa bon lè nou prale? Ah men ok, ann ale. Dakò. Paske la gon ti jan sere. Se la. N ap bay rad nou la. Wi. Nou toujou cho nan tout bagay nèt. Kòb la kounya wi. Talè cheri, bon m poko fin ranje rad mwen cheri. Pa gen pè non. Tèlman gen ti gen. Men antouka, yon lòt fwa ankò e m ale. M pa fin konn avè l non, paske non, pa kote k ap veye la, on fè kabit. Sot Miami la, poko janm jwenn yon ti fanm menm. Jan m konnen medam Ayiti, se dyaspora ranvi fonksyone a fonksyone avè l. Bon, ke kòm m poze m la pase chèn sa yo se 18 mil dola bling bling la wi. 18 mil dola. M ap tann fanm, oh ok, kòm ti grenn ap vini la, m ap tann li ap vini. E m pale w. Avanse, avanse, avanse. Pa bezwen pè non. Bonswa madam. Kijan w ye? M byen. Ou byen? Ou pale pi fò, ou bon di m ou pè. Mwen byen. Fè yon ti vire m wè, fè yon ti vire m wè. Wouch chouchouch! Gen bagay wi. Ape bò isit konsa. Kijan w ye? M byen. Mwen menm se Jojo e ou menm? Mwen menm se Leila. Leila! Leila ou vrèman enterese m. M pa konn kijan w ap tcheke sa. E ou menm, m wè w on ti jan bagay. Mwen fè yon ti jan. Ou wè sa nan kou m nan, e pa manti m ap ba w 18 mil dola. Ah ok, ou se yon dyaspora? Wi, mwen se yon dyaspora. Ah ok. Se Miami m ap viv, m pa viv an Ayiti. Yeah. Ebyen. Wòl wa ye. Ou renmen m? Wi, mwen renmen w anpil. Ok, ebyen. Yes. N ap al fè yon ti bagay oubyen n ap enjoy nou ansanm? Yes, yes, ou menm ki konnen sa w ap fè so I don't know, I see, yeah. Enben wi, m pa gen pwoblèm non, mwen se fonksyone m fonksyone, m fonksyone pou 500 goud. 500 goud? Wi. 500 goud? Wi. Enben nou pa gen pwoblèm. Yo, ok, sa va. Wa, n ap ale? Wi, kote n ap fè la? Ok, pa gen pwoblèm. Non, n ap fè la konsa pito. Ra gen rache. Wi, ra gen. Sa pa gen ou bezwen fè pou fini. Oh, ok, ok, ok. Byen, kòmanse met valiz ou atè. Met valiz la atè. Ban mwen, ban mwen. Ban m mete linèt mwen atè. Kòmanse batay gad ou. Non, vire, ba chat pou ban m, ba chat. Ba chat m abitye avè l. Nan Miami, nou pa sèvi al kouche souvan. Ou bon anpil wi. Ou gen anpil chik. Se pa tout fanm Miami ki dous konsa. Kenbe kòb sa. Ou wè, ou te mande m 500 goud, m ba w 100 dola ameriken. Sa va. Pran valiz ou. Men an aprè pou kò w fonksyone avè m nan rache konsa. Ok.